Vu avèk nonb de moun ki mouri pa ane nan maladi sa ki rele tifoyid, Jere Sante m jije l esansyèl pou l vin pale w de maladi sa, ou menm ki toujou ap fè neglijan, petèt ou gen dwa konnen mezi prevantif yo, konsa tou ou gen dwa pa konnen, e sa k fè jodi an nou vin a videyo sa pou ou. Fòm videyo sa yo ou p ap jwenn yo lòt kote ke sou chanèl Jere Sante m nan. Donk kisa w ap tann pou abone avèk chanèl la e envite yon lòt moun nan fanmi Jere Sante m nan? Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan. Il suffit ke ou gen yon telefòn e m konnen w genyen l deja. Ou pran telefòn nan ou monte sou YouTube, ou ekri an bon kreyòl Jere Sante m, JERESANTEM. Depi w klike Jere Sante m, li monte. W ap wè an wouj li make s'abonner oubyen subscribe si telefòn ou an an anglè. Depi w fin abone, w ap wè l chanje koulè, li p ap wouj ankò, l ap vin blan. E tou lè w fin abone, sonje pou w aktive ti klòch notifikasyon an. Si l ta sou pèsonalize pou mete l sou tous pou ka jwenn tout tout videyo nou lage nèt k ap bon pou sante w. M pa vle pou w abone epi pou w pa jwenn notifikasyon videyo nou yo. Ann pa fè twòp pale anpil, n ap antre dirèkteman kounye a nan videyo a. Kisa tifoyid la ye? Tifoyid la se yon maladi oubyen yon enfeksyon ki koze pa yon bakteri, sa vle di yon maladi bakteryèn. Bakteri ki bay tifoyid la, li rele Salmonella typhi. Ou ka petèt wè non sa etranj pou ou, se premye fwa ou tande l, but anpil nan nou soufri de maladi a men nou pa janm konnen kisa ki bay li. Ebyen jodi an, nou fè w konnen ke jèm ki bay tifoyid la li rele Salmonella typhi. Ki kote ou jwenn Salmonella typhi sa a menm? Kote l soti? Paske se li menm ki ba w tifoyid la. W ap pran l yon kote kanmenm. Genyen 3 fason ou ka pran Salmonella typhi a. Ou ka pran l nan kontak dirèk avèk yon moun ki genyen l deja, feko-oral, lè m di feko-oral se matyè fekal ou pote nan bouch ou ki genyen Salmonella typhi a ladan l, konsa tou ou ka pran l nan aliman ki kontamine avèk menm bakteri sa. Lè m di kontak dirèk avèk yon moun ki genyen l deja, si moun nan deja gen Salmonella typhi an, li ba w yon lamen kote men l te deja souye avèk bakteri sa, li vin ba w yon lamen e ou menm ou fin pran lamen an nan men l, ou te nan lari, la w al achte yon bagay ou manje l san men w pa lave, oubyen w rantre lakay ou, w ale ou pran pitit ou, ou anbrase madanm ou, ou fè tout sa w te gen pou fè san lave men w. Sa w fè kounye a? Lè sa a, Salmonella typhi sa a ki te nan men w, kòlèg ou a oubyen zanmi w lan te transmèt ou an, ou tou al pwopaje l nan tout fanmi an nèt. Ou wè enpòtans lavaj dè men genyen? Donk mwen te pale de sa deja nan yon videyo. Si w pako gade videyo a, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa a. Lòt fason ankò ou ka pran l se sou menm kesyon lavaj dè men an. Yon lòt moun ki genyen Salmonella typhi a ki fè tifoyid, li sot nan twalèt moun sa a li menm li pa pran san l pou l esiye oubyen l te esiye li pa lave men l, epi w al gen kontak avèk moun sa a, swa w ba l lamen oubyen l al kote w, l al manje, l al fè yon lòt bagay, ou menm ou gentan pran Salmonella typhi a nan sèl la, e sa ki rele feko-oral, swa ou sot nan twalèt, ou pa lave men w epi w al pote men w nan bouch ou. La a, ou siseptib pou devlope yon fyèv ki rele tifoyid. Lòt fason ankò nou ka pran l, se lòske nou konsome yon aliman ki kontamine avèk bakteri sa oubyen nou bwè yon dlo ki deja kontamine avèk bakteri sa. Pou moun ki alakanpay yo oubyen ou menm ki souvan fè sa. Gen de fwa nou konn ap pase anba yon pye mango oubyen n ap keyi mango, yon fwi kèlkesòt, oke, ki anlè, epi li tonbe atè. Nou menm nou jis ale, nou pran l, nou manje l san nou pa lave l, sa pa vle di nou anyen. Mango sa a ki tonbe atè a, èske atè sa a pa t gen yon moun ki te gen salmonella a nan sèl li ki te twalèt la? Hum, yon bagay ou pa ta imajine si moun nan te twalèt la epi menm fwi sa a ki tonbe atè a nan menm espas la paske ou pa t wè, nan menm espas sa a l tonbe, ou jis pran l ou konsome l. Lè konsa ou fin manje l, aprè kèk jou, vant ou kòmanse ap fè w mal. Sa k pase? Ou pa konnen, ou jis wè vant ou ap fè w mal. Men e menm sa ou te manje a, mango sa w te manje ou pa t lave a ki te kontamine avèk Salmonella typhi a ki kòmanse ap ba w sentom fyèv tifoyid la. Donk, mwen fè rale sa yo se jis pou m ka fè nou konnen fòk nou lave men nou. Lave tout sa nou gen pou nou manje, kèlkeswa sa l te ye a, menm si e ou konnen se nan jaden pa w li te sòti, li gentan lave, avan menm ou konsome l, fòk ou lave l. E anplis tou, Salmonella typhi a tèlman rezistan, Menm lè li ta fè plizyè jou sou bagay la, l ap rete la, li p ap deplase. Donk se lave pou lave avèk klò oubyen avèk fab pou lave bagay la byen lave pou l ka soti. Pou tifoyid lan, peryòd denkibasyon l se 2 a 3 semèn. Sa vle di 2 a 3 semèn aprè w fin gen kontak avèk bakteri sa, avèk jèm nan. Menm jan m toujou di nou nan videyo ki pase yo, lè w fin gen kontak avèk jèm nan, e pa touswit w ap gen sin avèk sentom yo. Pou tifoyid la li menm se 2 a 3 semèn. Ou imajine, ou te manje yon mango, yon bagay ki kontamine depi semèn pase, w ap vin santi l aprè 3 semèn. Èske w ap gen yon ide se sa ki te fè sa? Non, ditou pa. E sa k fè Jere Sante m ap fòme w sou sa yo pou w ka pran plis prekosyon ke posib. Aprè nou fin enfòme w kisa ki Salmonella typhi a, ki kote w ka pran l, kounye a li enpòtan pou nou fè w konnen ki sin avèk sentom, kisa w ap santi k ap fè w konnen ke ou genyen bakteri sa a nan san w. Premye bagay, w ap gen yon fyèv. Fyèv la ap tèlman wo, li ka rive nan menm 40 degre. Fyèv kòmanse apati de 37.6, 37.5, e la ou kòmanse gen fyèv 37.5 degre Celsius, men fyèv sa li menm li ka rive jiska 40 degre Celsius, tèlman fyèv la li menm l ap wo sou. W ap gen konstipasyon, konstipasyon, on sijè nou pale sou li deja. Donk si w poko gade l, pa neglije al gade videyo sa, w ap jwenn link lan toujou nan deskripsyon videyo sa. Ou ka remake, lè w gade videyo a sou Facebook sèlman ou pa al sou YouTube, ou pèdi anpil bagay. Esansyèl la se swiv Jere Sante m tout kote si w se fanatik Jere Sante m tout bon. Swiv li sou Facebook, sou YouTube, tout kote Jere Sante m ye, fò w la si w se fanatik li vre. Ok! Pa bliye tou pataje, pataje videyo yo tout kote nan gwoup Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou WhatsApp, tout kote pataje videyo Jere Sante m yo. Ok, lòt bagay ankò w ap santi k ap fè w konnen ke w gen fyèv tifoyid la, w ap gen gwo tèt fè mal, w ap gen sa nou rele vètij, tèt ou ap vire, w gen yon diferans ant vètij e tèt fè mal, w ap genyen tou doulè nan estoma, w ap santi estoma w ap fè w mal anpil fwa tou, gen moun ki konn santi dlo si ap monte sou estoma yo, nenpòt sa yo pran yo pa santi yo nòmal, ou pa ka manje sa ki rele anoreksi nan langaj medikal la. Nan fòm ki pi grav yo tou lè moun nan gen tifoyid ki pa janm trete, moun nan konn rive nan faz delir, l ap depale, li gen dyare, lè l twalèt tou l konn remake san nan twalèt la. Gen yon lòt bagay ankò ki konn pase, moun yo konn remake gwo tach woz sou po yo. Sa yo se sentom ki pi grav nan tifoyid la. Faktè de risk, kisa ki ka ekspoze nou, fè nou riske avèk tifoyid la? Nou jwenn plis moun ki fè tifoyid nan zòn kote kondisyon ijyèn yo pa respekte. Pran egzanp yon moun ki rete nan yon zòn, nan yon bidonvil, kote ki gen ti kay, ti kay epi kòmsi moun yo pa vrèman edike, yo pa konnen yo pa sipoze twalèt atè, yo pa konnen ke yo sipoze lave men yo tou sa nan zòn sa yo. Sa k fè m di nou plis a risk, se paske si moun nan li menm li twalèt atè, Non sèlman lè la, chak van vante, ou wè lè van vante sou sèl la, lè sa a tout lè a pati avèk tout bakteri sa yo, ou menm ou siseptib pou devlope l menm lè w ta chita lakay ou. Lè moun nan twalèt atè, ou imajine moun ki twalèt atè a, li ka kontamine tout on kominote, tout on popilasyon, pandan ke moun yo yo menm yo pa menm rann kont de sa, Moun ki twalèt atè a, si l gentan gen tifoyid, li gentan gen bakteri a l al twalèt atè, lè sa a ou menm ki konnen ke w ap pran tout prekosyon posib, epi poutan gen yon moun ki kontamine w, men si moun sa a li menm, li te edike, li te konnen fò l pa twalèt atè oubyen yo te fè twalèt pou moun sa yo, sa pa t ap janm rive. Èske w konprann? Donk tout fwa nou ka pran prekosyon, gen de kote nou rete pou nou voye zye sou fason moun yo ap fonksyone, li t ap pi bon pou nou, n ap mwens a risk pou nou devlope de maladi. E pa pou tifoyid sèlman, gen anpil lòt nou ka pran nan fason sa. Kòman nou ka prevni maladi sa a ki rele tifoyid la? Menm jan m te di nou talè a, m te di nou ka pran l nan aliman ki kontamine oubyen dlo ki kontamine. Premye bagay pou nou fè se bouyi dlo n ap konsome yo oubyen mete akwatab ladan yo. Mete akwatab pou nou kapab rann dlo a egzan de tout bakteri, de tout jèm. Ok, premye bagay pou nou fè se bouyi dlo n ap bwè. Dezyèm bagay toujou lave e kale tout fwi n ap manje. E lè m di lave, se pa jis pase yon ti dlo sou li oubyen nenpòt dlo non. Fòk dlo a se yon dlo nou konnen ki pwòp. E anplis tou, lè w sot nan mache ou menm madam, jèn fi, mesye, lè w sot nan mache, avan menm ou mete fwi yo lakay ou, li t ap pi bon pou ta lave yo nan bon dlo fab avan ou konsome yo nan bon dlo fab, ou mete ti klò, ou lave yo, ou mete yo la. Menm lè w fin lave yo konsa, lè w pral konsome yo, fò w pase ti dlo ladan yo avan w pran yo, paske lè w fè sa, ou retire tout jèm ki te ka prezan sou li depi lè w soti nan mache a, ou pa kite l anndan. Oke, se youn nan mwayen nou kapab kwape anpil maladi nou jwenn nan fwi yo lè yo pa lave. E anplis toujou sonje pou nou kale yo, pa manje yo a tout po. Gen yon seri fwi yo di lè w manje yo a tout po li pi bon pou sante w wi, men se pa tout, gen yon seri nou manje a tout po ki pa vo lapèn. Donk se maladi n ap chèche met nan kò nou avèk jèm ki prezan sou po fwi a n ap manje a. Toujou sonje pou nou kouvri manje yo byen kouvri e pou nou evite mouch poze sou yo. Paske mouch, nou wè jan mouch ye, mouch tout kote, tout kote, tout sa k pa bon, sou fatra, sou sèl, sou twalèt moun, twalèt deja mouch tout kote. Donk, bat pou mouch pa vin sou manje nou pral manje. Aprè sa, byen kuit vyann yo n ap manje a, ni legim yo tou. M te bliye di nou sa, vyann ki pa byen kuit tou se youn nan bagay ki ka ba nou tifoyid. Lòske vyann yo pa byen kuit, gen vyann ki gen bakteri prezan ladan yo, wi, nan vyann n ap manje yo, genyen ki gen bakteri, se avèk fason nou pral kuit yo a k ap elimine l. Gen yon nivo tanperati a dwe ye pou elimine bakteri a. E sa k fè, li konseye pou nou byen kuit vyann yo avan nou konsome yo, legim yo tou, byen kuit yo. Lòt bagay ankò pou nou prevni tifoyid la, gen kouvèti vaksinal, gen vaksen ou ka pran pou prevni l tou. Menm jan m te di nou deja, vaksen an li menm lè w pran l, li pwoteje w kont fòm grav maladi a. Sa pa vle di si w te vaksinen pou li ou pa ka genyen l non, men ou ka genyen l, men efè l t ap fè sou moun ki pa pran vaksen an menm nan, li p ap gen menm efè sa a sou ou. Donk, ou ka kòmanse vaksinen yon timoun de 3 a 7 an pou tifoyid, oke. Ou gen dwa pa jwenn vaksen sa a nan leta, nan vaksen leta ofri yo, men ou ka al nan yon lopital prive, w ap ka peye pou bay pitit ou vaksen an. An gwo, pou nou prevni fyèv tifoyid lan, se pou nou lave men nou avan nou manje. Lè nou te nan lari, nou rantre, avan n al sou fanmi nou, avan n al sou tab, se lave men nou, avan nou fè kwakseswa. Paske mwen fè videyo sou lavaj dè men deja, mwen di nou kisa tout dega li ka koze. Pou tifoyid la ankò la, nou wè ke lave men, li jwe yon gwo wòl ladan l. Lè w sot nan twalèt, lave men w avan w al fè kèlkeswa sa ou gen pou fè. Paske si ou deja genyen salmonella typhi an, jèm ki bay tifoyid la nan sèl ou, ou sot nan twalèt, ou pa lave men w, w ale, w al gen kontak avèk yon lòt moun, menm si e pa fanmi w, ou bay moun sa yon lamen, moun sa li menm li pote men l nan bouch li, ou tou deja kontamine moun sa, èske w konprann? E pa t yon bagay ou ta vle, se yon moun ki gen dwa chè avè w, ou pa ta vle pou l soufri de sa, men pa rapò avèk neglijans oubyen pa rapò avèk mank de fòmasyon ou te genyen sou sa, ou gen dwa fè l. Men apati de jodi an, lè w fin gade videyo sa, m espere ke w pral pran tout prekosyon ki posib pou w lave men w, lave men w, lave men w avan e aprè chak jès, konsa w ap ka kwape anpil, anpil maladi san w pa menm rann kont ke ou fè prevansyon pou yo. Konbyen sa ap koute w pou pataje yon videyo konsa? Konbyen sa ap koute w tou pou abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan? Ebyen, mèsi avè w ki pral pataje videyo sa, e mèsi avè w tou ki pral abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan. Pa bliye tou, si w ta vle nou pote yon videyo pou ou, ta gen yon pwoblèm kèlkepa, yon pwoblèm sante, pa neglije mete l nan yon kòmantè, n ap vini avèk sijè a pou ou. E tou, si w ta renmen gade videyo k ap vini an, pa gen lòt bagay ke abone avèk chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an. Nan next video, n ap vin pale w de malarya. Pou w pa rate videyo sa a, li pa lòt ke abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan. Pa bliye like videyo yo, kòmante e anplis pi gwo bagay la se lòske w share, ou pataje videyo a nan yon gwoup avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi. Jan nou konnen l deja, se toujou yon plezi pou mwen pou nou fè ti pale sou sa ki gen rapò avèk lasante. M espere ke nou te enjoy videyo sa a. N ap wè ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye tout moun!